Dieu Tout-Puissant, nou di w mèsi anpil. Merci, ô Dieu Tout-Puissant. Merci et merci encore, ou te pèmèt ke nou la. Malgre maten an, avèk anpil difikilte pou nou te kite Miami, pou nou te rann nou la, paske sa fè anviwon 3 ou 4 jou depi nou te fin batay, nou te fin mennen batay la, e nou konsyan nou akonpli yon vèsè, paske le sèvitè Ezekyèl, nan Ezekyèl chapit 22, ebyen, la Bible di, Letènèl ap chèche yon entèsesè, li pa ka jwenn. Donk, nou konsyan, nou depoze des requêtes devant le trône de la majesté divine. Alelouya. Ebyen, Seyè, nou di w mèsi. Mèsi pou 40 jou sa, ki pa t fasil ditou. E nou konsyan n pase 40 minwi je kale devan w. E mwen menm sèvitè w, Frè Blaise, nou pa rate yon sware. E ou te fè nou gras sa, nou di w mèsi pou sa. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Mesye, nou pral gonfle vwa nou pou nou chante kantik de viktwa sa. Pa bliye nou se sitwayen, nou gon doub nasyonalite, nou se sitwayen selès e nou se yon sitwayen ayisyen. Nou se de sitwayen ayisyen. N'est-ce pas vrai? Donk, e sa k fè nou antann pou nou batay, pou nou defann sitwayènte selès nou, pandan ke nou pa p neglije sitwayènte ayisyen nou, e sa fè n ap batay pou peyi sa yon peyi. M pral fè yon ti pale toutalè, nou mèt tann mwen. Paske bagay yo pa piti, se yon gwo batay ke li ye, e nou dwe batay. O non de Jezi. Tout sòlda yo, m ta renmen nou gonfle vwa nou, mesye, pou n ap chante kantik sa avèk mwen, pou n ede m. Soldat de Christ et haïtien. Ann bat men yo non. Du ciel nous sommes, mes citoyens, dans la parole du Seigneur, nous trouvons le seul vrai bonheur. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, avancez vers Sion. À Dieu consacre-toi, fais de Jésus ton roi. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Soldats de Christ, amen. Et Haïtiens, soyons unis à tous les siens, car dans le Testament nouveau, il nous a marqués de son sceau. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, avancez vers Sion. Dieu consacre-toi, fais de Jésus à sauver, Seigneur, bénis. Ann ale! Compatriotes et Haïtiens du ciel devenez citoyens, chantez avec nous de Haïti pour Christ à jamais. Sauvez, Seigneur, bénis. Ann ale! Notre chère Haïti, petite nation, avancez vers Sion, Dieu consacré, fais de Jésus, sauvé, Seigneur, bénis. Mwen di sove, Seigneur, bénis notre chère Haïti, en petite nation. Alléluia! À Dieu consacré, au Père de Jésus, oui, sauvé, Seigneur, bénis. Mwen di sove, Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, sacré, avec de Jésus, oh, le Seigneur bénis. Hey! konpatriyòt, m di e ayisyen, woy, du ciel devenez citoyens. Chantez avec nous désormais, Haïti pour Christ à jamais. Mwen di sove, Seigneur bénis notre chère Haïti, petite nation avant version que, oh, disons, sauvé, Seigneur bénis Haïti. Mwen di, oui, Seigneur, et notre chère Haïti, petite nation, avancez vers, oh oui, à Dieu consacrée, m di fè de Jésus son roi, sauvé, Seigneur béni. Konpatriyòt, mwen di konpatriyòt. Pa vre, non, mwen la, wi. Ayisyen, et ciel, venez, citoyens, à chanter avec nous désormais, Haïti pour Christ à jamais sauvé, béni. Tout konbatan, tout konbatan te nan konba. Ou menm ki o Chili, ki o Brezil, ki Etazini. Oh, et consacré, oh, vers de Jésus, son roi, sauvé, Seigneur béni, Haïti, mwen di sauvé, Seigneur béni. E biten, n ap ranmase biten. Sion, avancez vers, m di à Dieu consacre-toi, à un fait de Jésus, roi, sauvé, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Soldats de Christ, m di, et haïtiens, dans leur, oh, oh, citoyens, dans la parole du Seigneur, nous trouvons le seul vrai bonheur. Sauvé, Seigneur, bénis. Oui, chère Haïti, petite nation, avancez vers Sion, à Dieu consacre-toi, fais de Jésus son roi, sauvé, Seigneur, bénis Haïti. Sauvé, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Oui, sauvé, Seigneur, bénis. Et sauvé, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Et sauvé, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Aïe, sauvé, Seigneur, bénis. Aïe, sauvé, Seigneur, bénis. Sauvé, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Nou salye kouraj chak konbatan ki t ap batay. E m ap di nou yon bagay nou pa ta kapab imajine. Moun k ap viv y a wè. Moun k ap viv y a wè. E pa ti bagay piti non. N a viv sa Bondye pral kontinye fè. M pa di sa l pral fè non. Sa l pral kontinye fè. E nou pral wè bagay ki pral, nou pral bagay nou pral wè nan lavi nou. Ou la? E m ap di nou se sou, e aswè a batay la konkli. N a viv, n a temwaye mesye sa Bondye fè. E nou sot mennen yon batay ki miskle. Ti nou menm nou twò piti. E kòmsi sa w wè nou sot fè kòmsi nou pa ta sanble avè l. Paske se yon gwo batay ke li ye. Paske youn nan bagay, youn nan konsta ke m ta renmen nou fè. E prèske tout moun vle pran konsyans de sa. Nou nan yon peyi ki trè difisil. Pou m pa di, Pastè Pierre di ekstrèmeman difisil. Ekstrèmeman difisil. M ap di nou yon ti bagay, gen 3 gwoup moun anndan peyi a la. Ou la? Si m ap pran l, m ka kite yon 2, 3, 4 pousan moun, omwen ou ka di k anndan peyi a ki plizoumwen. Men anndan peyi a la, 3 gwoup de moun sa yo nou jwenn, se yo k an vòg. E nou pa ka aksepte kòm sèvitè de Dye pou n ap viv nan yon peyi parèy, pou n pa mennen yon batay. Anndan peyi a la, pou yon nèg met yon bon soulye, yon bon kostim sou li, premye bagay pou l ye la, fò l se yon vòlò. Wè, m tire 3, 4 pousan, wi. 3, 4 pousan se yon espesyalite ke li ye. M di majorite moun, si w wè nèg la pouse yon bèl machin la, premye bagay ke l ka ye vòlò. Epi fò l se yon gwo kidnapè, fò l se yon gwo vòlò, e pa ti vòlò non. Yon gwo vòlò. Sètadi ke anndan peyi a la, vòlò fè kenken. Vòlò, vòlò kòmsi yo o dyapason. Ou la, e sa fè kounye a ou wè, jèn gason ap enskri nan kò gang, paske l konnen tout espwa l, si l nan gang nan, l ka fè yon kou, yon dwòg ka tonbe, li ka fè yon kidnaping. Ou la, sa ka fè l monte yon gwo machin. Sa ka fè l monte yon machin de liks. Nèg la, anndan peyi a la, yon nèg pa ka di travay ou pral travay pou ou ka fè vi w ap travay, ou pa janm ka woule yon oto. Dezyèm gwoup de moun, ou jwenn anpil nan peyi sa la, plizoumwen ou ka wè yon bagay nan men yo, si yo pa vòlò, yo nan pwostitisyon. Se yon lòt gwoup pwostitiye. Paske pwostitisyon an, se yon endistri li ye. Ou la? Pwostitisyon an menm se yon endistri. Gen moun nou wè nan lari an la, sa se moun ki fin fè pwostitisyon, se moun ki fini nèt yo. Ou wè dans les rues, sa yo kòmsi y ale, etsetera. Menm pou yo manje wi. Pou manje wi, si w pa vòlò. Gen nèg yo di ki enskri nan gang, se pou l ka jwenn yon pla manje. Ou wè jis kote nou tonbe. Dezyèm gwoup moun nan kiyès mwen di li ye? Pwostitisyon, nan pwostitisyon ou ye pou w ye. Aprè sa, si w pa dakò vòlò, ou pa dakò fè pwostitisyon, ou pral tonbe nan twazyèm eleman yo rele mandisite. Gade pou w wè, lari a chaje tout, ou konn wè nèg la vin devan w la, epi se yon mandyan li ye. Nèg la pase la, ou wè nèg la pòtray li epi l ap mande. Se di sa yo nan popilasyon nou an la, se moun sa yo nou prèske genyen. E m ap di nou byeneme, yon peyi k ap mache konsa, di m kòman ou pral gen peyi. Majorite moun yo se vòlò, majorite moun yo nan pwostitisyon. Waye, majorite se mande y ap mande, e sa k fè lè w bay moun sa yon 500 goud, ou rele w patwon. Pa w yon jèn k ap patwon, papa m nan, papa, patwon m nan, papa pèp. Konbyen kòb yo bay nèg la? 50 goud ou gentan papa pèp. E sa fè w wè moun nèg la al vote, ou ba l 500 goud li vote. Pase jounen an li manje yon pla manje zafè l, epi l vann nanm ni. Waye, li manje yon pla manje, 1000 goud la pa ka ba l manje non. Li manje yon pla manje pou jounen an, men l mèt pa manje pandan 5 an. Men l manje yon pla manje pandan jounen an. Pandan jounen eleksyon an, l manje yon pla manje, e li pral fè 5 an nan grangou, nan mizè. Epi l vote yon kriminèl, li vote yon, kòman m ta di, yon asasen, yon piyajè, epi sa w tande a peyi a menm, li alagraba. M ap di nou yon ti bagay, byeneme. Avantyè, fò m di nou, m te santi ke m pa t byen. M te vrèman choke. Lè m di nou m choke, m vrèman choke. Okontrè, se yon byeneme frè mwen, pitit gason mwen, m t ap pale avè l, m di l m choke. Poukisa m choke? M choke pandan m Etazini, m choke. M choke paske lè m rive lakay yo, m pa egri non, men m choke. Ou kwè w byen konprann sa m ap di a la? M santi ke yo patisipe, yo pou bokou nan mizè pèp ayisyen. Men kòmsi m ta santi ke, e kòmsi m ta santi ke plas mwen pa lakay yo. Ou byen konprann sa m di a la? E kòm m ta santi plas mwen pa lakay yo. Pase m ap di nou byen, pase krèm moun ki gen nan peyi a, Krèm moun yo. Yo pa vle yo ret nan peyi a la non. Se lakay yo pou rete. E m ap di nou moun ki pi bwav wi nan peyi sa mesye. E m ap di nou yon bagay nou pa ta ka imajine.